Guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, ke nou tout te pase yon bòn ane 2024 e yon bòn ane 2025. Bon, jodi a, m pran le tan pou mwen envite chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la pou ki toujou kite yon like, ki toujou kòmante pou fè nou santi ke travay n ap fè a bon. Men kisa ki prensipal videyo sa? Videyo sa mwen fè l se pou m ka anonse nou yon bèl, bèl, bèl feyton k ap fè raj, k ap manje rezo a, ki se Dyab la. W ap jwenn videyo sa sou chanèl Benito 12 K. M te lage youn deja ki se Le Karma, ou menm ki poko gade l ou ka toujou al gade l. Men feyton Dyab pa gen pouvwa. Ou pa ka pa renmen l. Depi w gade l, w ap renmen l. Fè m konfyans guys, al gade videyo a e al gade feyton an, dizon, eskize, al gade feyton an. Lè fini, w a tounen vin di m kòman ou wè sa, èske ou satisfè de feyton an? Paske li gen bèl imaj, li gen, nou konnen nou renmen bèl moun, li plen bèl moun ladan l, e li gen bon son, li gen imaj ki vrèman bèl, li gen bon son, li gen pakèt leson moral e reyalite sou lavi, sa kapab ede nou avanse nan lavi. Ebyen guys, nou rete la avèk nou, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a.